Salut tout moun! Mwen kontan retwouve n jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl pa w la, Mister LBC. Kote jodi a nou pral pale w de Kadilak, MC sa yo sinome Mesaje a. Se yon MC ki rèd anpil, ke anpil moun ap mande. Tout moun renmen, kote l pase l toujou jwenn love fanatik li yo. E se yon MC ki gen anpil talan, mwen menm pèsonèlman m kapab di. Se yon atis m konsome anpil. E Elf Leo pale pou li, kote dènye mizik misye a, Pouki n te marye, featuring Bedjine, atenn 10 milyon views nan 3 mwa sèlman. Yon bagay ki potko janm fèt, se premye atis ayisyen ki fè l. Sa vle di talan misye pa gen limit. Sijè nou fin debat jodi a, se kote Kadilak, sou yon mizik, ap esplike tristès li, pandan manman l pa la pou l ka jwi siksè l ansanm ak li. Se yon bagay ki tris anpil, so m pa pale twòp, banm kite n a vès lan, epi m ap tounen talè. Kadilak, depi m leve m toujou jwenn w ap bouke. Chak fwa m malad pou mwen w toujou ap bwite. Ou te toujou rete solid menm si w bite. Toujou enkyete w pou mwen menm lè mwen gripe. Toujou ret solid, kase bèk lavi ak dignite w. Menm difikilte, kalamite pa ka limite w. Anverite, manman pa m nan 100 parèy. Se mwen k ap di w, manman pa m nan t on mèvèy. Madanm sa te tout lavi m. Mwen regrèt manman m pa jwi m. Ou t ap ede m prepare lavni. Pèdi w nan vi m, franchman sa s on krim. M ap mande Bondye pouvwa pou m ta resisite w. Moun ou fè m ye jodi a, manman m ap felisite w. Manman, manman. Ou ki mete. Mwen menm pèsonèlman, m te emu lè m te tande vès lan. Franchman, sa te fè m mal anpil pou jan vwa atis lan, pou jan l t ap dekri santiman l koz manman l pa la pou l jwi siksè l. M pwofite enstan an pou m di w, pwoteje pa w la, ba l lanmou, ba l afeksyon, fè l konprann ke w renmen l, menm si m konnen sa pa fasil. Sa te fè m mal anpil, jan m sot di l lan, pou m te tande atis lan k ap pale. Lè l malad, manman l toujou prè pou l bouyi te pou li. Manman l toujou la pou l bourike pou li. Vès sa a, se yonn nan vès ki touche m anpil. M pa konn si l rive sou mwen, l rive sou ou konsa. Men franchman, m te twouve l enpòtan pou m te pote sa pou nou, pou n te di m kòman n konprann li. M ap redi l ankò, pwoteje manman nou, ba l love, koz nou konprann ke atis lan ki di li pèdi manman l. M pwofite enstan pou m di si w pa t konnen sa, atis lan pa gen manman. Siksè l ap fè la a, sa fè l mal anpil dèske manman l pa la pou l jwi l ansanm avè l. Sa pwouve enpòtans manman. Malgre tout siksè atis la ap fè, pou wè jan l ap dekri w, manman l manke l. Sitou nan fen mizik la kote misye di, Manman, ou manke m. Sa te fè m mal anpil. Eskize m si m rete sou sa. Se ke mizik la vrèman touchan, vès lan vrèman touchan. E m espere ke w konprann sa e w retwouve sa menm jan avè m. M espere w tande vès la byen pou w kapab byen opine. Koz opinyon nou konte pou mwen anpil, sitou nan yon ka konsa. Jan n konnen l deja, se toujou abone ak chanèl la, like videyo nou yo, kòmante pou w kapab sipòte nou, pataje yo pou ban n plis fòs pou n travay. Envite zanmi w gade videyo n yo, abone, jan m di l lan, epi n ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! I'm in the field with my Haitians. I'm in the field with my Haitians. Lajan, lajan.